M ap kontinye montre nou fè kòb avèk telefòn ki nan men nou an. Mwen montre nou fè kòb avèk TikTok, Kwai e lòt platafòm ankò deja. Men jodi a, mwen pote yon site pou nou. Mwen pote site sa paske m te montre fè kòb avèk TikTok, li pa disponib pou anpil moun. Mwen te montre avèk Kwai, li pa disponib pou anpil moun. E m te jwenn anpil mesaj moun k ap di, yo baz, tcheke yon site oubyen yon lòt aplikasyon ki peye pou tout kote paske m pa ka fè kòb avèk ni TikTok ni Kwai. Pou rezon sa, mwen fè anpil rechèch pou m dekouvri site sa ki peye an dola. Site sa li peye an dola e se yon site ki an anglè. Men pa ezite preokipe w paske avèk Google Chrome w ap kapab tradui site sa nòmalman. Si w vle mete l an fransè, pòtigè, espanyòl, si w pale anglè tou, pa de pwoblèm. Mwen pral montre nou kòman ke nou kapab fè kòb avèk site sa. M pa vin di w ke ou pral fè kòb fasil. Non, paske kòb pa fèt fasil, nou tout konn sa. Ou gen kèk pwojè w ap bezwen fè sou site sa pou ke w kapab arive fè kòb sa. E site sa pa mal peye ditou, ditou. Site sa li pa peye m pou ke mwen vin fè videyo sa. E pa gen bagay pou di ou pral envite zanmi, ou pral pataje link pou site sa peye w pou sa. Pa gen sa ditou. Pou rezon sa, sèl fason nou kapab sipòte kontni sa, nou kapab montre m ke se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, sèlman lè nou kite like ladann, nou abòne a kanal la, nou pataje videyo a. Lè sa YouTube li menm l ap rekòmande videyo sa pou plis zanmi toujou. Pataje l, kite yon like, si w poko abòne, pwofite fè sa paske pa bò isi nou pale de teknoloji e biznis pou ka toujou jwenn videyo m yo. M pral montre nou kòman ke nou kapab itilize telefòn ki nan men nou an pou nou fè kòb. Bonjou oubyen bonswa, m espere ke nou tout anfòm. Se avèk anpil plezi pou m pote jan de videyo sa yo pou nou, m toujou di sa, pou m vin montre nou fè kòb avèk telefòn ki nan men nou, ok. Mwen pote site sa pou nou ki se Pico Workers. Te m sòti sou site a, m ap sòti sou li pou ke m kapab montre nou de zewo kòman ke nou kapab, nou menm nou kapab fè pou nou kreye yon kont e pou nou fè djòb ki gen sou site sa. Ok. Non site sa ki se Pico Workers, jan ke n ap gade l anlè a, m ap sòti sou li, pran ti pasyans, ok. Pico Workers, konsa mwen di l, mwen m pa pale anglè, ok, m pa pale anglè, men nou t ap konprann, ok. Pou ke, si ou menm ou pa pale anglè, kisa w ap bezwen fè? W ap bezwen vini nan 3 ti pwen sa yo ki sou bò dwat la, pou ka tradui paj sa. Ok, w ap prale nan avan dènye opsyon an. Mwen se sou Google Chrome mwen ye. Si w pa gen Google Chrome an, just telechaje l. Ok, nan pati sa w ap bezwen vini nan Inscrever-se. Pa m nan se an pòtigè li ye, men n ap gentan wè tout bagay. M prale nan sa. Lè w rive la, kisa w ap bezwen? Nan premye pati sa w ap bezwen ekri non konplè w. Ekri bon non w, ok? Nan dezyèm pati sa w ap bezwen mete email ou. Lè w rive la, w ap sèlman bezwen kreye yon modpas. M ap kreye yon modpas, m ap mete Chilè Poze. Ok, Chilè Poze. Nan pati sa w ap mete yon ti sinon ke w genyen. Ki ti non m genyen? M gen yon ti non yo rele Tiken. Tiken. Ok. Nan pati sa w ap bezwen seleksyone peyi a, peyi kote w abite a. Jan ke m te di nou an, li disponib pou tout peyi. Nenpòt kote ou ye, ou kapab itilize site sa, ou kapab fè kòb avèk li. Nou prale, m ap tcheke Ayiti. M pa Ayiti non, men m ap tcheke Ayiti pou ka montre nou ke nòmalman li fonksyone pou tout kote. Ayiti, Ayiti, Ayiti cheri. Ayiti cheri, Ayiti cheri. A, B, C, D, F, G, H. Nan H pou m ale. Apre G, ok. Ayiti cheri. M seleksyone Ayiti cheri. Kounya la, n ap vini nan de ti bwat sa yo ki anba. N ap klike nan de ti bagay sa yo, n ap tcheke yo. Jan ke m fè a. Lè w fin tcheke yo, ou prale nan sign up. Mezanmi, m pa pale anglè. Ok, nou tout konprann, nou tout wè tout bagay. Ok, lè m rive la, non, sa m bliye, m pa bezwen kreye kont sa ankò. Kòm mwen gentan gen kont lan, e sa yo di m la, m gentan gen kont lan. Tout sa m mete yo la, yo gentan egziste deja. Kisa m ap bezwen fè? M ap bezwen sèlman vini nan login. Te m tradui bagay la, m pa di sa k pa bon. Ok, connect ici. M tradui l pou ke m kapab mete l nan lang m konprann nan. Ok, nou prale la, m ap sèlman bezwen mete email mwen. Lè w fin kreye kont la, mezanmi, lè w fin kreye kont lan, te m tounen m ka montre nou, m pa vle kouri avè nou men m vle pou nou konprann. Lè ke w fin kreye kont lan, ok, w ap vini la nan Connect GC. Connect GC. Ok. Yo ap sèlman bezwen mete email la avèk tout modpas la. M te gentan gen yo deja. M ap klike nan login. Tout moun konprann. Nou konn kòman pou nou kreye kont lan. Nou konn kòman pou ke nou antre sou site ya. Pati sa a la, tout bagay ok. N ap wè gen djòb ou fè ke ou kab touche yon bon ti kòb. Si n ap gade nan premye sa a la, ki koute 17 dola, y ap peye w 17 dola si ke ou fè l. N ap wè sa l ap peye w 15 dola, n ap wè sa y ap peye w 10 dola si ke ou fè li. Men kisa yo wè? Se bagay ki vrèman senp. Si n ap gade, yo di w telechaje TikTok, ok, mete kòd la, y ap ba w 17 dola. Bagay ki vrèman senp, se yon bagay m te kapab fè tou. M te gen dwa vini, m fè yon videyo, m di konsa, tout moun ki telechaje Kwai, yo mete kòd mwen an, m ap peye moun sa yo 50 reais. Paske pafwa Kwai li menm li konn peye 150 reais pou chak grenn moun ou envite. M fè live deja, m fè videyo deja, m montre kòman ke nou kab fè kòb avèk Kwai. Ok, m pa bezwen retounen sou sa. Ou ka toujou al gade videyo sa yo pou konnen kòman. M te menm fè yon live, m t ap voye minit bay kèk zanmi. Ok, kòb mwen te fè, paske nan epòk sa m te fè yon bon ti kòb sou Kwai, m te voye minit pou kèk zanmi. Ok, menm jan tou m te kab fè paske gen Kwala la osi, ok. Si m ap tcheke la, gen men Kwala, ok, men Kwala, Kwala ap peye 3 dola. Mwen m t ap menm peye plis toujou paske m t ap peye 50 reais. 3 dola sa l ap bay plis ke 15 reais, byen si, ok. E li ka bay yon 16 reais yo. Men mwen m t ap peye 50 reais. Ok, nou wè tout sa nou t ap bezwen fè yo la, ok, ki se Kwai, TikTok, sa se yon kont ou ouvri nan bank, epi sa ka rive toujou, men PicPay ankò, si w telechaje PicPay, y ap ba w 2 dola. Ou menm, sa ka rive gen lòt djòb ki parèt pou fè. Mwen, sou pa m nan, se sa yo ki parèt. Sou, pou peyi w al seleksyone a, sa ka rive se lòt bagay yo di pou fè, ok? Paske se yon bagay ki disponib pou tout moun lan. Ok, kòman ke yo ta fè pou arive fè djòb sa yo? M ta sèlman bezwen vin isi, m ta, ban m pran sa ki pi fò a pito. Mwen ki 17 dola la, ok. M ta vin nan 17 dola, m p ap ka fè sa. Ok, sa pa disponib. Ok, li disponib. Ok. M ta sèlman bezwen vini nan ti flèch sa. Men avan tou, si ke w bezwen sa ki peye plis yo, ok, w ap sèlman vini kot nan premye opsyon sa la anba kote ki make search, ok, rechèch la. M t ap vini nan, te mete l an pòtigè avan. M mete l an, m ap tradui l an pòtigè, ok, pou m kapab li yo, pou m konprann yo pi byen osi. Ok, m t ap vin la, m t ap prale nan Mais Bem Pago, sa k peye pi byen yo, ok. E m t ap wè tout sa ki peye plis kòb yo. Ok, m t ap sèlman bezwen vin la, mwen klike nan sa pou ke m fè djòb sa, m klike nan ti flèch sa. Klike ladan l. Nan pati sa la, se tout enfòmasyon yo, ok. Tout sa m ap bezwen fè, tout sa m ap bezwen fè pou ke m arive fè 4 dola sa. Kounya la, men y ap ba w yon link, n ap wè la, sa se link lan. W ap sèlman bezwen seleksyone link sa, w ap wè la, li tou parèt la, abrir, w ap wè ti bagay Chrome nan, Google Chrome nan. M t ap sèlman bezwen ouvri l pou m telechaje aplikasyon an sou Play Store. Epi osi gen kòd la la, men kòd Kwai la. Men kòd Kwai la osi, w ap sèlman kopye kòd sa, ou mete l lè w fin antre sou aplikasyon Kwai la. Kòm mwen gen Kwai deja, m p ap kapab fè l paske mwen gentan gen Kwai, m t ap bezwen yon lòt bwat telefòn pou m fè djòb sa. Lè w fin fè sa, w t ap sèlman bezwen klike nan asepte. Ou asepte djòb sa. La se rès enfòmasyon yo ba w, epi y ap mande pou ke w mete done yo nan pati sa la. Y ap sèlman mande pou mete, m tradui l ankò. Y ap sèlman mande pou ke w mete done yo nan pati sa. W ap sèlman bezwen ranpli yo, y ap mande pou mete non w genyen sou Kwai la, ok. Ou t ap sèlman bezwen mete sa yo, c'est fini. Lè w fin fè tout sa yo, w ap sèlman ale anvwaye. Lè w fin mete tout bagay yo nèt, wè la, sa pa mache paske m pa mete anyen, ok. Kòm m pa fè li, m ap retounen, men nou menm nou gentan wè kòman ke n ap fè sa. Ou ka vini nan sa k pi fò yo, ou ka vini nan 17 dola, ou ka vini nan 15 dola, epi ou fè yon ti kòb anplis, ok. Kounye a la, Sheila Antoine Dubert, kijan m ap fè pou m retire kòb sa? Kalma, m pral montre w. Pou retire kòb sou li, w ap sèlman vini nan 3 ti pwen sa yo. E m di w sa deja, li peye avèk PayPal. M gade m pral tradui l. N ap vini nan katriyèm opsyon an, ok. N ap wè la gen 1, 2, 3, 4. Ok. M ap vini nan katriyèm opsyon kote ki make carteira. Lè w fin nan pati sa, ou prale nan dezyèm opsyon, w ap wè deposit anlè a, w ap wè Dezyèm opsyon sa. Ok, m ap klike sou li. La, sa yo di la? Yo di konsa, kòb yo ap pran 10 jou pou ke yo disponib sou kont PayPal w ap mete a. Lè w fè yon transfè, l ap pran 10 jou pou l disponib sou kont PayPal la. Si w t ap retire kòb la, ou t ap sèlman vini nan ekriti vè sa ki anba. Ok? Nan pati sa la, kisa yo di la? Men byen ke an anglè, men m gentan konnen tout sa y ap di, ok? Byen ke m pa pale anglè, men m gentan ka di nou tout sa y ap di la. Men sa yo di. Yo di konsa ou sipoze genyen plis ke 5 dola pou kapab retire kòb sou li. Fè yon 2 tarif a fè yon 3 pou kapab retire kòb. Ou ka menm fè yonn tou, paske gen 17 dola. Ok? Ou ka fè yon job epi ou tou retire kòb ou. Men ou sipoze gen plis ke 5 dola. Si w al pran ti job ki anba yo, k ap, y ap peye w 2 dola oubyen y ap peye w 1 dola, l ap mal pou retire kòb la. Ok? Men si w pran yonn ki gentan a 15 dola, a 11 dola, rapid rapid ou tou retire kòb sou li. Li peye, paske mwen wè plizyè moun fè videyo sou li, epi y ap pale de site sa, mwen wè ke li peye nòmalman. Se pa bagay ki fake. Men sèlman w ap bezwen fè job yo. Ok, fò w genyen plis ke 5 dola. N ap wè PayPal la. PayPal la, ou t ap sèlman bezwen klike nan ekriti ki anba PayPal la, epi ou t ap retire kòb sa. Men sa yo di nan mesaj sa la, sa vle di ke m pa gen sifizaman de kòb pou ke m ka retire sou li. W ap sèlman bezwen travay, fè job yo, epi ou retire kòb la avèk PayPal. Si la ou ta vle wè kisa ki PayPal la, mwen te fè yon videyo, m pale de PayPal, kòman ou kapab ouvri kont, kòman ou kapab resevwa kòb avèk PayPal. M ap kite link nan deskripsyon videyo a. Kouri al gade l avan ke w al fè kòb sou aplikasyon sa, paske lè w fin fè kòb la, pou pa nan tèt chaje, pou pa nan kouri monte, kouri desann, pou ka konnen kòman ke ou pral retire kòb sa. Ouvri yon kont sou PayPal, epi lè ke w fin fè kòb la, mete kont PayPal sa, voye kòb la sou PayPal, 10 jou, kòb sa deja disponib sou kont PayPal. Pa gen rans nan sa. Ok? M kwè ke se la m met yon bout a videyo sa. Si gen yon dout, kite l nan kòmantè. Kite l nan kòmantè oubyen ekri m sou Instagram, ekri m sou Facebook, mwen toujou la pou m reponn nou. Pa bliye, avan w ekri m nan tou, pa bliye abòne, kite yon like nan videyo sa, pataje l, si w potko fè sa, ok? Mèsi a ou ki t ap gade videyo a, mèsi a ou ki like li, ki abòne, ki pataje l. M ap sèlman di nou orevwa, a la pwochèn. M renmen nou anpil.